Ok. Chak maten l ap kwaze l nan lari, se klè yo renmen, rega pa konn bay manti. Li bèl gason e li poli. L ap tann li vin di l mo dòd la. Li t ap reponn rapid men misye sanble pa yon mal alfa. Li vle apwoche l, men l pè pou misye pa repwoche l. Li pliye l anba yon kliche. Petèt se li k t ap nèg vil la. Di l m renmen l, fanm pa koze ak gason depi kèk semèn li pa kwaze l ankò. Domaj, li twò ta. Li te dwe koute kè l, li te dwe fè l, men l te pè pou sa moun ap panse, jan gason ap wè l. Li se fanm, li pran nesans nan yon bwat sosyete patriyakal, li konfòme l ak sa. Li rele Adriana, pi bèl sèvo ke vizaj tout gason pa konprann. Li gen 3 pèn, li bèl, entelijant e li se fanm. Une tête bien faite et des fesses bien pleines. Nan antrepriz la, patwon an te enpresyone ni pa tèt bouch li, ni pa CV l. Adriana santi l kalifye pou l manadje, tout kolaboratè konfime l. Men l pa t gentan pran seminè sou kòman pou l konn gouye. Plizyè fwa patwon rele l nan biwo eseye touche l. Li di l ap pran pwomosyon, men yo p ap kouche l. Li panse denonse l, patwon revoke l. Lòt medam travay la di Adriana kilti òganizasyonèl la se pa ou k t ap vin chanje l. Patwon ap fè lajan, l ap pran plezi Adriana nan chomaj, li mande pouki l pa t fè mare l. Li te dwe koute kè l. Li te dwe fè l, men l te pè pou sa moun ap panse, jan gason ap wè l. Li se fanm, li pran nesans nan yon bwat sosyete patriyakal, li konfòme l ak sa. Po nwa, dote de yon matyè griz, pi bèl sou katye a, men nèg yo manke mo pou sedwi l. Li renmen mete kò l an valè, li mache lib, li pa konn zòn li gen vòlè, men yon swa yo vyole l, manman l di l pa pale, se li ki responsab. Gen rad pou w pa mete, gen lè pou w pa mache. Jak ki te vyole l, li te wè vizaj li. Chak ane pase, li regrèt silans li. Zak la rete enpini 14 an aprè yo vyole pitit fi li. Li te dwe koute kè l, li te dwe fè l, men l te pè pou sa moun ap panse, jan gason ap wè l. Li se fanm, li pran nesans nan yon bwat sosyete patriyakal, li konfòme l ak sa. Li te rele l matcho, lè l te wè l t ap rele sou li, li te di se konsa l fè jalouzi, lè l te wè l te menase bat li. Li pa t gen pwoblèm ak tap sou kabann nan, men ak kalòt li konn pran nan chanm lan. Lè w mande kisa k fè zye l wouj, li reponn se konsa l manifeste lanmou l. Li konn anvi pati kite l, li pa gen lajan, li pa gen kran. Pitit fi ap soufri ni si l ta pati avè l, ni si l ta lese l. Yon swa, misye antre byen fre, li panse l pral karese l, yon kalòt marasa, bourik la touye l. Li te dwe koute kè l, li te dwe fè l, men l te pè pou sa moun ap panse, jan gason ap wè l. Li se fanm, li pran nesans nan yon bwat sosyete patriyakal, li konfòme l ak sa. Li konfòme l ak sa. Lespri n piti zwit, bouch nou men lajè. Monchè w pa tòg, se mennaj ki jere tach menajè. Kijan gason ki nan netwaye kay, ki nan fè manje, poutan l damou e l pa wè kote pwoblèm nan. Men fòk li fè yon chwa, sinon l p ap diy pou l nan klèb lan. Li deside konfòme l ak sa pou yo pa rele l enpav. Li pa pran tan pou l wè cheri a transfòme an esklav. Wè, an esklav. Men, li te dwe koute kè l. Li te dwe fè l, men l te pè pou sa moun ap panse, jan gason ap wè l. Li fèt nan sosyete a, li pran nesans nan yon bwat sosyete patriyakal, li konfòme l ak sa. L ap goumen pou dwa fanm ak tifi, egalite salaryal, li kwè nan fiti. M pa gen pou m depann de gason, men li gen kè, li tonbe damou yon patwon l. De selibatè, ta sanble se resipwòk, men e kritik òganizasyon feminis lan. L ap viv yon vi solitè pou plezi lòt, li pa rann li kont sa l ap defann nan, l devni viktim lan. Li fèmen kè l, pou yo pa di l se yon pyon. Lit la pa vin pou tifi ak fanm ankò, li vin kont gason. Tèlman gen kliche, gen stereyotip ki anpeche nou epanwi n. Silans nou aparante se pi gwo ènmi n. Ann denonse, balanse, inegalite ap redwi. Si w viktim, pote plent, w a evite refè fas la epi sove yon zanmi.